rapò a lirik yo. So, sans plus tarder, n ap remèt mikwo a avèk Mister Ronald Paul ki pral prezante tèt li epi prezante konsèp emisyon an. Monchè, mèsi, mèsi, mèsi Anslove, mèsi Anslove. Bon, jan nou deja tande l la, frè m, nou pral fè yon emisyon la, se Èske w tande? E avan ke m pale, ban nou yon ti esplikasyon de background mwen, background mwen, jan Anslove gen nan di, non m se Ronaldy Eddy Paul, ou konprann? Nou fèt nan vil Fò Libète, nan vil Fò Libète, Ayiti. Men lè nou te kòmanse grandi, nou te move Kap Ayisyen, Kap Ayisyen, nan ri Malari, se la nou soti, ou konprann? La nou grandi. So, m plis idantifye m a la paske se la m grandi, la m gen konesans mwen, tout bagay sa yo, e la m grandi. Men, lè m ap pale de mizik, m pa ka pale de mizik san m pa pale de legliz Salèm, Salèm de Petite Anse. Ou konprann? Legliz sa, e legliz sa ki te plis premye entwodui m a mizik evanjelik. E depi m piti m te konn chante nan legliz, bagay sa yo, ou konprann? E jiska prezan, Bondye fè nou gras, nou still ap chante nan legliz. E men yon bagay ke m reyalize, se ke depi m piti e menm grandi, dèfwa gen mizik ke n ap chante, gen anpil chante de louwanj ke n ap chante, nou chante yo pou chante, men nou pa janm pran san nou pou nou gen konsyans de kisa ke n ap pale pandan ke n ap chante. Nou sèlman chante yo pou melodi yo, men nan melodi ke n ap chante yo, gen anpil bèl koze ke n ap di, men nou jis chante pou chante, men nou pa gen konsyans de melodi yo. E se sa k fè nou vin avèk emisyon sa pou nou pale de èske w tande? Èske w ka konprann ki mizik ke w ap chante a? Èske w ka konprann ki mizik ke w ap tande a? Youn nan rezon ki koz pawòl Bondye, ki koz nou poko kapab wè efè Bondye nan lavi nou, se paske de mank de konesans e tout konesans yo, ban m di w, frè m, Hans, nou antoure de konesans. Tout sa ki alantou de nou menm se konesans. E tout sa ki alantou de nou yo soti nan lapawòl, menm jan pawòl la di, au commencement c'était la parole, et la parole était avec Dieu. Jan m kapab di w la, so tout sa ki antoure w yo, Hans, menm chemiz ki sou ou a, frè m. Ou konnen kote chemiz sa soti, frè m? Se lapawòl. A, 100%. Koz avan moun nan ki te kreye l la, li te panse de li. E lè l fin panse, li pale l, e lè l pale, li kreye l. Preach, brother, preach. Sa vle di, chante ke n ap chante yo, nou pa chante pou chante. Men, chante ke n ap chante yo gen pawòl ki sou yo. Men dèfwa nou chante jis pou chante, nou pa panse de pawòl ke n ap chante yo, se yonn nan rezon ki koz Bondye, Sentespri manke move anndan legliz. So aswè a nou vin avèk emisyon sa pou n kapab pale de pawòl, de chante ke w ap chante yo e de pawòl ke w ap tande yo. Èske, bon, Jezi gen yon pawòl li te toujou renmen di, li di tout sa k gen zòrèy pou tande, tande. Men aswè a nou pral tèste w, èske w gen zòrèy pou tande? Èske w ka tande pawòl k ap di yo? Èske w ka tande pawòl ke w ap chante yo? So aswè a la, nou rantre lakay ou, nou rantre lakay ou. Nou rantre! Bon, menm jan m kapab di w, jan nou di w la, nou nan Wave Radio, Wave Radio nou deja konnen ki sitiye nan Bradenton, Florida, ou konprann? Nan Bradenton, Florida, nou la, papa, se yon Inisyativ DJ Chef. DJ Chef, nou gen DJ Chef ki nan zòn nan, DJ Chef. Ah, se li menm k ap fè manèv teknik yo, k ap jere ni son ni imaj. So. Gade, gade, wè, m ka garanti w, nan Bradenton nan ka gen yonn, ka gen de, ka gen twa, ka gen kat, men nou gon sèl DJ Chef. P ap gen tankou l. Ah, DJ Chef la inik nan tout sans. A titre d'information, so, n ap fè tout moun ki branche radyo a konnen ke Wave Production atè a la nan Bradenton, pral domine vil la, pral domine state la, pou m pa di menm peyi a. So, n ap fè yo one step at a time. So, alright, so, n ap gen premye mizik nou pou aswè a. Ki premye mizik ke n ap gen, frè Ronaldy? Premye mizik nou pral pase aswè a, se Poukisa ou renmen m? Poukisa ou renmen m de Loudjina e featuring Fegab. Men avan tou, nou pral kòmanse pa yon mo de lapriyè koz ou konnen, emisyon n ap fè a se yon emisyon evanjelik. Epi, oh! Jan nou tout, jan n ap tou di tout moun, nou soti nan The Father's House, man. The Father's House. Shout out to Pastor Wesley Paul, ou konprann? Avèk tout kolèj pastoral la, gen pastè Emmanuela, pastè Lourdes, yeah, pastè Bernard, yeah, and future pastè Ronaldi, pastè Will. Ah. Nou rantre lakay ou. Yeah. Bon, enben, antouka, n ap kòmanse pa yon mo de lapriyè. Papa m ki nan syèl la, Bondye, Jezi Kris, nou di w mèsi dèske ou akonpanye nou la. Senyè, aswè a, emisyon nou, premye emisyon ki pral fèt. Ou deja konnen glwa sa, nou p ap chèche glwa pou tèt nou, men n ap chèche pou glorifye w. Senyè, atravè chak chan, atravè chak pawòl ki ka pwononse, ke non w kapab glorifye. Aswè a, Senyè, nou priye w, ke w kapab move, alelouya, ke w kapab move anndan chanm sa, ke w kapab move anndan studio sa, Senyè. Ke chak pawòl ke nou va di, Senyè, kapab eklere, kapab touche yonn, kapab touche twa, kapab touche kat, kapab rive jiska touche milyon moun pou ou menm, Senyè. O Papa, nou glorifye non w, ke nou kapab kontinye glorifye nan emisyon sa. Nou priye w nan non Pitit ou Jezi, k ap renye e k ap viv pou toutan gen tan. Amen, amen, amen. Bon, DJ Chef, premye mizik ke nou pral tande se Poukisa w renmen m, Poukisa w renmen m pa Loutchina featuring Frè Gab, nou konprann. E premye mizik ke nou pral tande. Men, avan ke w tande mizik la, m pral rantre nan Labib rapidman avè nou. E m ap rantre avè nou nan 2 Timote 3, vèsè 16. 2 Timote 3, vèsè 16. Kòm emisyon an kreyòl, m ap li l an kreyòl pou nou. Konprann? Ban m li l pou nou, ki di konsa: Tout sa ki ekri nan liv la, se Bondye ki enspire yo. Yo itil pou montre verite, pou konbat erè, pou korije, pou montre jan pou viv dwat. Se sa 2 Korentyen 3, 16 vle di. Men, an menm tan, pandan ke m fin li l la, ban m fè yon ti pale, m p ap pran anpil tan non, paske nou pral rantre dwat ladan la, m p ap pran anpil tan. So, ban m tradui sa a pou nou, men malgre l nan lang kreyòl, ban m pale avè nou. So, jan Bib la di sa, tout sa ki ekri. Premyèman, yon bagay ke m vle fè tout kretyen, tout moun k ap tande m, tout sa ki ekri, se sa Bib la di, soti nan liv la, se Bondye ki enspire yo. Satan pa enspire de anyen. Satan pa kreye anyen. Dye, se li menm ki kreye tout sa ki egziste. Ou konprann? So, tout sa ki bon pou itil, alelouya, pou montre, pou konbat erè, pou korije, pou montre jan pou viv dwat, li pa soti lòt kote ke l soti nan Bondye. So, aswè a, emisyon nou, dwat nou, so sa nou pral fè, nou pral tande mizik yo, nou pral teste yo pou nou wè èske yo itil pou montre verite, premyèman, pou konbat erè, èske yo itil pou korije, èske yo itil pou montre jan pou n viv, epi lè sa, n ap gade èske li enspire de Dye. Se sa ke nou pral rive. So, èske w tande frè m? Èske w tande sè m? Ou si w tande? Èske w tande? Èske w tande? Alright, nou pral lage. DJ Chef, lage, lage, lage. Chante sa se youn nan chante ki pi popilè nan mond evanjelik la. Ou konprann? Men chak fwa nou chante l, but nou pa pran swen nou pou n tande pawòl la. Tande sa. Tande sa. Yo! Nèg ki ekri mizik sa, men, ekri mizik sa, kèt! Moun sa son jeni. Yo! Fò gen zòrèy espirityèl. Depi nan de fraz nan mizik la, gen anpil koze ki di la, men. Yo, tande. Kòman ou fè yon wa? Kòman ou fè yon wa ki chita anwo nan syèl ki pli elve a, ou konprann? Ou kanpe pou vag chato a, pou kapab ba tout sa ke ou posede, ou ba yo vag. Ou abandone yo. Ou abandone yo. Sa se yon kesyon ke otè a kòmanse pa. Like, se tankou, like, lè w ap kòmanse yon disètasyon, se tankou ou met sijè a anvan. So, sa pral gide tout rès lirik la, tout rès mizik lan, like, kòm kesyon prensipal. Sa se bi a. Like, se tankou moun nan chita, l ap reflechi a yon bagay, l ap di, but ide inisyal la se, kòman fè yon wa? Ou kite tout twòn ou, ou kite tout glwa ou. Ou vin sou tè a, poukisa? Pou yon pechè. Yo. Pou yon pechè. Yo. Ou te ka jis ba l vag, like. Yo. Ok. Ou pa gen okenn enterè. Ou pa gen okenn rezon pou fè ou vin sou tè a. Pa gen okenn rezon. Yo, lè w on wa, ou gen tout privilèj ki nesesè a ou menm. Tout sa w bezwen, ou twouve l. Tout sa w bezwen, tout sa w kapab menm imajine, ou genyen l. Pou w kanpe, frè m, pou w di konsa, w ap ba tout sa yo vag, w ap mete tout sa akote pou w kapab vag li pou yon moun. Sa se yon kesyon a la kèt, mesye. Chante sa tèlman gen pouvwa, tèlman, premye fraz la, a yo, li tèlman powerful jan nou renmen di l an anglè a, men. Kòman ou fè? Poukisa ou ta chwazi fè yon bagay konsa, Senyè Jezi? Pou ki rezon? Pou ki rezon? Kisa ou wè nan mwen ki kòm yon pechè, kòm yon esklav, pou w vag tout sa ke ou gen pou w kite syèl la, pou w kite tè a, pou w kite zanj yo, pou w kapab vag yo, pou w kapab kite yo, pou w kapab vini pou mwen menm? Sa se premye kesyon ki kòmanse chante a. Sa e premye kesyon. Wè sèlman si yon moun ap tande mizik sa, sèlman mizik sa, sèlman premye fraz la, sèlman dezyèm fraz la, sipi itil, sipoze fè yon nèg repanti. Ou pa bezwen fin tande mizik la non. Si w pran swen w pou w tande mizik sa, sèlman nan premye fraz la, li sipoze fè yon moun repanti. Pou w kapab pran tan w pou w imajine. Bondye, ou menm ki kreye lemonn. Bondye, ou menm ki kreye latè. Bondye, ou menm ki abite nan syèl la. Bondye, ou gen tout zanj yo, ou gen tout sa ke ou posede, tout sa ke ou bezwen. Kòman ou fè, a, pou kite syèl, pou kite tout sa ke ou posede, pou kite zanj yo, pou kite Mikayèl? Ou konprann? Pou kite Mikayèl, pou kite tout sa ke ou genyen, ou vag yo, ou pa, ou, lè bagay la di vag, ou pa konn tande lè ou ba, ou m ba sa vag, m ba, sa pa enpòtan pou mwen ankò, m kite sa, m abandone, a, men pawòl la, ou abandone tout sa ki enpòtan pou ou men. Imajine, a, ban m di w, on Bondye, ha, frè m, Ou kite twòn, ou kite tout sa w genyen men. Ou vag la, ou abandone. Se premye kesyon l kòmanse. Ou abandone, m abandone tout sa m genyen. M vag li. A! Pou m kapab vini. Tande rès pawòl la non. Se pa pou yon sèvant. Ou pa abandone pou yon sèvant. Ou pa abandone pou yon sèvitè. Men poukisa ou abandone? Sè Loudjina di nou sa. Tande, tande, tande rès la. Ah! Kanpe la DJ Chef, kanpe la, kanpe la, kanpe la! DJ Chef, pawòl la di ou vag tout sa ke ou posede, ou vag tout sa ke ou gen pou yon esklav. Se pa yon sèvant non. M pa konprann si w konprann sa k ap di a. Se pa yon sèvant. Gen yon diferans ant yon sèvant avèk yon esklav. Yo! So, yon sèvant, nòmalman, ke se swa salè la ka piti, ke se swa l ka bas oubyen l pa satisfezan, but li still ap touche. Yeah. Esklav la, li menm, li pa gen chwa. Li pa resevwa yon salè. Yeah. So, se fòse yo fòse l fè sa l ap fè a. E anplis de sa, l ap pran pinisyon. Yeah. Yo, e lè n t ap li istwa d'Ayiti dan le pase, ou konprann, nou soti Ayiti, jan m di w la, n te pase bon lekòl, ou konprann. An menm tan, m ap shout out, nan shout out tout bon lekòl ki Ayiti, ki still ap fè efò, ke Bondye beni nou, ke Bondye still ban nou fòs pou nou kontinye pouse jenès la konesans. Yo, lè m t Ayiti, yo fè m konnen nan tan esklav, nan istwa d'Ayiti, yon esklav te pi mal, te pi minimize pase menm yon chyen ke yon mèt te genyen. Yeah. So, ou kapab kite tout sa w genyen, tout sa ke ou posede pou yon esklav. Yon moun ki minimize, yon moun ki pa vo anyen, yon moun ki pa anyen. Bib la fè nou konnen okòmansman, Bondye pran pousyè tè a pou l kapab fè nou. So, nan linivè, lè w ap gade linivè, kò nou, nou menm kòm lèzòm, nou pa vo anyen. E lè David ap pale, li di konsa, ke moun ko wè jodi a, demen si Dye ve, men menm yon gwo bagay pa bezwen pase, yon tranbleman pase la, yon tranbleman de tè pase la, kay la kraze nou. Nou pa vo anyen. Men Bondye chwazi kite syèl, li kite zanj yo, kite tout glwa li, li vag sa yo, li abandone sa yo pou mwen, li abandone sa yo pou ou. E chante a di, li pa gad sou erè yo. E nou fè anpil erè. Mwen menm ki kanpe la, mwen menm k ap pale la, m fè anpil erè. Hans. Yeah, pa gen moun ki pafè. Yo, nou fè anpil erè, li pa gad sou erè, li pa gad sou defo, li pa gade sou sa ke n fè. But li abandone tout. Kisa ki pi gwo lanmou ke sa? Kisa ki pi bon lanmou ke sa? Kisa ke yon moun kapab fè pou ou ke sa, man? Yo, ou menm ki lakay ou, ou menm ki poko aksepte Jezi, ou menm k ap tande m, kisa ou vle pou Bondye fè pou ou ankò, man? Bib la fè n konnen si Jezi ki te vo plis ke li, Bondye ba l pou ou menm, kisa ou vle pou Bondye fè pou ou ankò, man? Yo, mizik sa sèlman, man, jan m di w la, premye fraz ak dezyèm fraz la ta sipoze gen nan fè moun repanti. Repanti. Ha! Brother Hans, m pa konn si w gen anyen w ap di non. Se trè byen. So, m panse ou di tout sa ki te gen pou di konsènan mizik sa. So, m pa konnen si n ap play li yon dènyè fwa ankò avan n pwolonje avèk emisyon nou. Koz m santi asistans lan, like, piblik lan, oditè ou ta renmen tande yo, like, paske lè yo tande l premye fwa, yo te jis ka pran plezi nan mizik lan. Nan dezyèm fwa, petèt ka gen kèk mo ki enterese yo. Ann jis play li yon twazyèm fwa, epi pou n ka avanse avèk yon lòt. Tande, tande. Lage l, lage l, lage l. Kite l koule, DJ Chef. Kite l koule. Tande. Tande. Ah. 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 Tande, tande, DJ Chef, tande non, man. Tande, tande, tande. Tande, tande, tande pawòl k ap pale. Ou menm ki lakay ou, nan minit sa, pran tan w, pran tan w, imajine. Imajine poukisa Bondye renmen w nan nivo sa, man. Tande, frè k ap lage. Ou se rasin, ou se vrè sèp. Mwen menm mwen pa plis ke yon senp sarman. Tande koze non. E m pa senp sèlman, m ka di l sensèman. Ou pwouve ou renmen m sensèman. Si m pa mennen yon vi de priyè. Tande. M sanlè retounen tonbe nan peche Adan. Tande. Nan bouch mwen papa vye kiyè nivo lanmou s on kalkil menm matematik ap echwe la. Peche se deseche mwen te prese bese nan tè seche yo sere m pou m echwe yo te fè tout dejwe. Latrinite te vin Tande. Kèt. Youn te ret anlè a te desann anba pou te bese chèche m. Tande. Ou te konn gade sou sa fè tout afè pou ta met tout atè. Malgre sentete ou pa pè ou pa pè pwoblèm a lapè. Ey, ey, menm si pa gen menm je. Kisa w jwenn nan mwen ka tire w kòm manje. Yo, ah, koupe, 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 koupe. Ah, mizik la gen twòp pawòl ladan. Ouh! Yo, frè Gab rantre la men. Frè Gab rantre la, i fini avè w. I fini avè moun k ap di, ah. Moun k ap di, moun k ap di, ah, m pa gen anyen, m pa wè pou rezon pou konvèti. Se egzakteman sa frè Gab ap pale w la men. Shout out frè Gab. Frè Gab, frè Gab. Yo, youn nan, ah. Nou respekte w anpil, koz even tèks li, mizik li, Tande. Menm kalite videyo li yo, like, se yon bagay ekstraòdinè. Yo, yo. Lè w ap gade sa avèk zye espesyalis, w ap gade yon videyo frè Gab. Yo. Men, m gen enpresyon, menm si ou ta va soud, w ap gentan konprann de kisa l ap pale. Yo, depi w di frè Gab, wè frè Gab, ou ka di frè Gab, mèvèy Bondye. That's it. Yo, Bondye pa, ah, yon moun ki wè lavi frè Gab, ou, Se yon jeni, se yon jeni. Yo, frè Gab, mwen, Si n ap pale de frè Gab, nou pa fini emisyon an kounye a. Frè, yon sèl mo ka rezime l, se yon jeni. Frè, mwen m kanpe. Frè Gab, mirak, mèvèy Bondye. That's it. M p ap menm pale ankò. M pa gen anyen pou m di ankò. Koz enspirasyon sa, pawòl sa misye ap di yo, yo! Ah? Kè! On nèg, ou bezwen konnen si Bondye egziste, gade lavi frè Gab, man. M sonje premye fwa m tande misye se te that skinny, skinny boy, whatever. Se konsa m te konnen misye, man. Lè m gade m wè misye parèt avèk sa e, on ti kal nan temwanyaj mwen, ah! Yo, gade lavi frè Gab, ou menm ki Ayiti, ou menm ki nan geto, ou menm kèlkeswa kote w ye nan moman sa. Gade lavi frè Gab. Al swiv misye sou paj li. Tcheke misye. W ap wè mèvèy. Mèvèy Bondye. W ap wè kòman Bondye kapab leve moun. Kòman Bondye kapab pase a moun. Misye se sa misye ah. Wè, m gon sans, m gon presantiman genlè misye pran temwanyaj li menm li lage nan mizik la. Koz fason misye pale a, li di w konsa, yo, Bondye pran w lè w pa anyen. Kisa w gen nan ou menm pou Bondye renmen w konsa, man? Yo, ah. Ah, DJ Chef, ann lage, ann lage, ann ale. Nou pral pase sou dezyèm mizik. So, si n ap pale de mizik sa, nou p ap kanpe, nou p ap sispann. Nou p ap sispann pale. So, ou menm ki lakay ou, kèlkeswa kote w ye, next time w ap tande mizik sa, pran swen w. Èske w tande? Èske w ka tande pawòl ke Sentespri ap di w? Ou si w tande? Èske w ka tande pawòl ke Bondye ap di w nan mizik sa? Èske w tande? Èske w tande, frè m? Ou si w tande? Ah, èske w tande? Ay, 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 ay. Let's go, DJ Chef. Lage! Yeah. Woo! Men yon lòt mizik evanjelik k ap fè pale de li nan moman. Pran swen w tande. Woy! Tande. Mèsi sè Roodna Jocelyn pou bèl konpozisyon sa ou te pote pou nou. So, pou kounye a nou pral pase nan analiz pa nou de mizik sa. So, kòm toujou, n ap kòmanse avèk Brother Eddie. Frè m, mizik sa, frè m, tout moun ki gen yon konba, tout moun, ou menm ki Ayiti, ou menm nan minit sa ki gen kay ou la ou poko kapab peye, ou menm nan minit sa ki gen yon moun ke ou dwe, ou menm nan minit sa ki gen lekòl ou bezwen peye, ou menm nan minit sa, kèlkeswa montay, kèlkeswa fòm konba ke ou gen devan ou, ah, mizik sa se pou ou. Gade, otè a kòmanse ansanm avèk pawòl sa, li di w, papa m nan konba. Sa vle di m nan pwoblèm la, m pa wè ki moun ki kapab ede m. Yo fè plan pou mete lavi m tèt anba. Se byen domaj. Alelouya. Yo pa gen manda. Yo pa gen manda. Ou konn ki rezon k fè yo pa gen manda, frè m? Koz pawòl la fè konnen ke depi avan ke ou te nan menm vant manman w, depi lè ou te yon mas enfòm, Bondye konnen w e li menm ki trase lavi w. Sa vle di kèlkeswa sa k ap rive w, kèlkeswa nan sitiyasyon ke w ye, kèlkeswa sa k ap trakase w, Bondye konnen. E Bondye pa ba yo manda, koz si yo te gen manda, m garanti w nan moman sa w pa t ap viv ankò. Nah, cause depi avan w fèt menm, tout plan lavi w la, tout segond nan lavi w kontwole. Like, ou konn wè, tankou lè w ap prepare yon evènman, like, w ap eseye pou w presi, segond pa segond, minit pa minit sa gen pou rive. So, plan lavi pa w, li pi accurate, li pi egzak ke tout preparasyon evènman ke w ap fè, tout planifikasyon, tout emploi du temps. Koz, paske nan plan lavi w lan pa gen enprevi. W ap byen pale. Nan emploi du temps w fè a, nan preparasyon w fè a, ka toujou gen yon bagay ou pa t panse avè l. Ka toujou gen yon bagay ou pa t ap janm atann ke l t ap rive. Men nan plan lavi w ki nan men Bondye a, pa gen enprevi ladan l. Pa gen enprevi. Pa gen enprevi. Non. Gade, gade. E nan kèlkeswa konba ke w gen, pawòl la fè w konnen ke Bondye p ap kite yon bagay, yon tantasyon, yon konba ki twò fò pou rive devan w. Sa vle di kèlkeswa nan konba, kèlkeswa nan sitiyasyon ke w ye nan minit sa, frè m, fè Bondye konfyans. E viktwa, se viktwa ke w gen garanti. Ke, gade, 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 gade. Pawòl la fè w konnen ou p ap goumen de pou w kapab gen viktwa, men w ap goumen de viktwa an viktwa. W ap goumen de fòs an fòs. W ap goumen de elevasyon an elevasyon. Nanm ou, gade, sè a di konsa, nanm mwen ap kriye SOS. Pou ki rezon? Paske avèk fòs pa m, avèk fòs pa w, kèlkeswa sa w ap pase, ou pa ka reyalize l san w pa kriye a Bondye, san w pa rele SOS a Bondye. So, ah, mizik sa totalman enspire de Dye. Ou menm k ap tande m, ou menm k ap koute m, kèlkeswa konba ke w ap mennen, tande mizik sa e pran kouraj, paske alafen viktwa w garanti. Let's go DJ Chef! Yeah, yeah, yeah! Èske w tande? Ou si w tande? Tande! Hey! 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 Souke kò w! Souke kò w! Hey! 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 Vous écoutez W ap tande Wave Radio. Adoration et louange. Come on. You got this, man. got this. You got this. Leve men w. Priye. Yeah. Tande non, tande sè m, tande frè m, kèlkeswa kote w ye, tande nan minit sa. Poze w, tande, tande. Èske w tande? Èske w tande? Èske w tande frè? Èske w tande? Èske w tande? Let's go! DJ Chef. Kòman? Ou menm ki lakay ou nan minit sa, souke kò w, souke kò w nan mitan. Pawòl la di konsa, nan mitan pwoblèm yo, de men mwen anlè. Nan mitan traka yo, de men mwen anlè. Nan mitan tribilasyon yo, de men mwen anlè. Kòman? Nanm ou ap kriye SOS. Bondye gen, ah, Bondye garanti w viktwa w, frè m. Bondye garanti w viktwa w, sè m. Se sa pawòl la pale la, se sa sè a di w la. Li di w Bondye pa janm an reta. So, kèlkeswa sa k ap rive w kounye a, Bondye pa janm an reta. Wè, poze w, trankilize w. Ah, kalme w nan moman sa a, paske, ban m di w, Bondye pa janm an reta, frè m. Wè, an anglè, gen yon mizik ki di w, Omema, li toujou fè sa ki bon, li pa janm fè erè e l toujou alè. Ah! Yo, kretyen pa gen defèt pou yo. Bon m di w, alakwa, lè Jezi resisite, li resisite ak tout viktwa. Kèlkeswa sa k ap pase w, kèlkeswa sa k ap rive w. Ah! Hey, èske w tande? Èske w tande? DJ Chef lage! Vous écoutez, w ap tande Wave Radio, adoration et louange. Adoration et louange. Pou trè bèl konpozisyon sa ke w pote. Next mizik la, kiyès li ye ankò? Bon, next mizik nou pral ba w la, frè m, se yon privilèj. Oh, artist la, quoi. Se yon privilèj, se yon privilèj. Deli, frè Deli. Bon, wè, nan moman sa, li enposib pou pale de adoratè pou pa lonmen non sè, frè Deli. So, ann fè yon ti kite mizik la mache. Sèl ou menm ki pa janm an reta. Sèl ou menm, tout sa ou di se vre. Sèl ou menm ki pa janm bay poto. Sèl ou menm, sèl ou menm, oh mèsi ou se. Nou pral fini avèk yon mizik ki trè slow, ou konprann, kòm n ap fini sa pou aswè a. E pa bliye, chak samdi, chak samdi a 7 è, n ap rantre lakay ou pou n kapab fè w konnen èske w tande. Èske w tande? Èske w tande? Ou si w tande? Ah! N ap pale w èske w tande. Bon, nou, mizik sa ke sot pale a, se yon privilèj. M konnen ou pa ka kretyen nan moman sa, eskize m wi, pou di w levanjil pou pa tande mizik sa, koz, yo, mizik sa pale de yon pwofondè, fò w kapab rive nan yon nivo adoratè pou w kapab konprann sa ke ki pale de li a, frè Ant. Frè Ant, m pral, bon, m pa nan emisyon n ap teste w. Kisa w panse de mizik sa? Ann ale. Alright. So, jan w di l lan, jan otè a di la, se yon privilèj pou n kapab adore Bondye. Yeah. So, I mean, se yon favè l ye, Yeah. like, jan l kontinye pou l di. Yeah. Se, efektivman, se sa l ye vre, paske au cours de la création, Bondye kreye pyebwa, Yeah. li kreye bèt yo, Yeah. li kreye syèl la, li kreye tè a. Yeah. Epi, alafen, l kreye lòm. Yeah. So, anpil moun toujou di, lè w wè pyebwa yo ap souke, se adore y ap adore. Yeah. Lè sous dlo yo la ap risle, Yeah. se adore y ap adore. Yeah. But, m panse, yo jis fè sa enkonsyamman. Yeah. But, sa mwen menm m konsidere kòm privilèj la, se lè ou menm, Yeah. avèk pwòp konsyans ou, Yeah. avèk pwòp lib abit ou, avèk pwòp, m ka di, entisyon ou genyen kòm moun, Yeah. kòm èt imen, avèk pwòp rezon ou, ou chwazi pou adore Bondye. Ah. Sa se yon gran privilèj, paske Yeah. se vre, nou p ap demanti ipotèz ki di ke lè pyebwa ap balanse, se adore y ap adore. But yo fè l enkonsyamman. Yeah. Ou menm avèk rezon, avèk lib abit ou, avèk chwa, ou gen chwa pou adore Bondye, ou gen chwa pou pa fè l. Yeah. But ou chwazi pou adore Bondye, epi Bondye ba w aksè pou w ka adore l. Yeah. Sa plis ke yon privilèj. Yeah, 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 yeah. Hey, bon, pandan w ap pale la, ban m fè w fon ti, ban m raple w kòman sa se yon privilèj. Ou chonje lè Bondye te rantre a Jerizalèm, lè timoun yo t ap pede loure Bondye, lè Jezi te rantre a Jerizalèm, lè timoun yo t ap pede a loure, epi gon kote Farizyen yo di, rive, yo di, sispann fè moun yo fè bri non. Wè moun yo ap fè twòp bri nan tèt ou. Jezi di konsa, si yo pa pale, wòch yo ap pale nan plas yo. Ah, sa vle di lè ou gen opòtinite pou adore Bondye, gen anpil wòch nan moman sa ki ta renmen nan plas ou. Gen anpil, gade, wè, lè w ap li nan Jenèz, gon kote ki di konsa, li di konsa, zanj yo, yo kite syèl la pou kapab vin pran plas sou tè a, pou kapab vin fè pitit avèk moun ki nan tè a. Sa vle di, ban m di w yon bagay, e nan moman sa, ou menm ki gon maladi, ou menm ki santi w toumante, gade, ou konn ki pwoblèm ou gen? Se yon demon ki vle pran plas ou, ki vle rantre nan kò w. Se yon opòtinite, wè. Ban m di w, sa se yon, lefè ke w ap viv kounye a se yon opòtinite li ye. Lefè ke w kapab respire kounye a se yon opòtinite ke li ye. Koz nan minit sa gen anpil moun ki deja ale, k ap priye, ki wish, they wish, yo espere ke yo te kapab nan plas ou nan moman sa. Pou adore. Men, lefè ke ou nan kò a, ou gen opòtinite sa. E lefè ke w gen opòtinite sa pou adore Bondye, li pa lòt ke yon privilèj. Yeah. Ban m di w, ban m repete sa ke m te di nan legliz Father's House one time. Gade, Bib la fè w konnen, zanj yo ap kriye, Sen, sen, sen est l'Éternel des armées, la terre est remplie de sa gloire. Yo pa di syèl la ranpli de sa glwa, men yo di la terre est remplie de sa gloire. Poukisa? Kisa ki sou latè? Lòm, mwen menm, ou menm, timoun mwen, timoun ou, Yeah. ou menm k ap koute m la. DJ Chef. Ah, DJ Chef, ou konprann, Sè Ritland, ou konprann, Pastè Loud, ou konprann. Salutations à Pastè Loud. Ah, gade, Pastè Micler, ou konnen, bon, m pa ka pa nonmen non l, e bon papa, bon papa m ye nan moman sa. C'est le géniteur de ton fiancée, ouais. Yeah, yeah, yeah. Le père, ah, le père de ma fiancée, ah. Hey, Sè Marline, fo sè an toujou la, yo pa kite nou, ou konprann. Yo, ban n retounen. Se yon privilèj ki gen, man, pou kapab adore Bondye, frè m. Lefè ke w ap adore nan Bondye nan moman sa, ban m di w sè m, ban m di w frè m, gen moun ki ta renmen nan plas ou. Men nan moman sa, ban m di w, jan m te di talè a, nan mitan pwoblèm yo, leve men w anlè, balanse l, balanse l, adore Bondye. Koz Bondye, pawòl la di, otè a di, sèl ou menm ki pa janm anreta, e sèl ou menm ki pa janm bay poto, sèl ou menm tout sa ou di se verite. Ah! Yo! Chante sa yo 100% espirityèl. Chante sa yo 100% soti nan Bondye. Koz, pou ki rezon? Koz yo kreye non sèlman pou enstwi, non sèlman pou konstwi, men yo sèlman kreye tou pou motive w a adore Bondye. Nan moman sa se yon privilèj ki gen pandan m nan sal sa m kapab leve men m, m adore Bondye. Ou menm ki lakay ou, leve men w, leve men w, adore, adore nan moman sa. Adore pandan ke nou prale adore. Èske w tande? Adore. Si w tande. Èske w tande? N ap kite w avèk mizik sa. Randevou samdi pwochen, 7 è presiz. 7 è. Èske w tande? Èske w tande? Ou si w tande? Èske w tande? Ou si w tande? Èske w tande? DJ Chef, kite mizik la jwe. Kite l flow.